M pa t la, m tounen. Nou mande Lapolis Nasyonal Dayiti pou yo fè nan tout sa k lan atribisyon yo, sèvi e pwoteje, pou yo trake mesye sa yo kòm de bèt sovaj. E se bèt sovaj yo ye, fòk yo ba yo sa yo merite, kòm delenkan, kòm kriminèl. M kwè pa gen okenn sosyete k tolere yon bagay konsa. Bagay sa revòltan, nou pa ka aksepte l. Kòman de bandi envesti lari Pòtoprens pou gen Leta pou n aksepte yon bagay konsa. Au grand maux, les grands remèdes. Yo gen prèv a soti ankò, m ap tann yo. E kesyon de gang ki pa date yè, li pa date jodi a. Depi aprè 1986, n ap viv sitiyasyon sa a aprè dechoukaj prezidan Jean-Claude Duvalier. Men patikilyèman apati de 1994, apati de demantèlman les forces armées d'Haïti, ki se yon desizyon ekstrèmeman grav, e se sa n ap peye la tou, ke n ap soufri de sa, la structure de la sécurité publique d'Haïti eklate. Ou retire lame konstitisyonèl la, l ranplase pa lame ilegal, pa gang, e se sa n ap viv la. Fò nou onèt e fò n pa falsifye listwa. E n gen 25 an presizeman n ap viv bagay sa a. Alò, an nou ta di 26, 1994 e 2020. Sa ba w 26 an. Otomatikman, la nature est du vide. Si strikti tout ransèyman ou kraze l, donk ou vin ranplase l pa gang. E se sa k fè y ap fè lalwa. Se pa kounye a bagay sa ap fèt la. Se yon bagay k ap fèt depi trè lontan. Natirèlman, lè w chèf, lè w gen responsablite, ou pa gen pou plenyen. Ou te konn nan ki sa w met tèt ou, fò w asime responsablite w. Ou pa janm wè m ap plenyen. Donk mentenan, ou di ke ou wè yon egzibisyon mesye gang yo ap bay. Nou menm kòm sosyete sivil, kòm jounalis, kòm sitwayen, fò n sipòte Leta tou gon kote, fò nou antann nou sou kesyon. Ou menm kòm jounalis, ou manke viktim. Chak fwa ou met men sou yo, ou vle met men sou yo, gon gwoup moun ki kanpe anfas nou, ki di w pral fè masak, ou pral fè sesi, ou pral fè sela. Donk ou menm kòm moun direktè dopinyon tou, fò nou antann nou sou kesyon an tou, pou nou konn kisa nou vle fè ak peyi a. Kesyon de gang, m panse fò nou antann nou sou sa. Kèlkeswa pozisyon politik yon moun ta ka genyen, kesyon de gang, kesyon de kriminèl, yon sosyete sou diy kòm sitwayen nou pa gen dwa tolere kesyon sa. Kèlkeswa ideyoloji ke w ka genyen, kèlkeswa pozisyon politik ou ta ka genyen. Paske kesyon de gang lan, se lougawou li ye, se nou tout li soti pou l manje. Fò nou konsyan de sa. Kesyon de gang, vòlè, kriminèl, m kwè ke kèlkeswa pozisyon moun genyen, fò nou antann nou sou kesyon sa a. La, m pa kwè ke yon moun bezwen gen yon pozisyon politik X ou Y. Yon bagay k ap fè yon sosyete soufri, k ap fè manman, papa pitit kriye. Fòk sosyete a ta debou kòm un seul homme, uni dans une seule voix pou nou derasine malfektè satan sa yo nan peyi a. E m trè fèm sou sa, e moun sa yo, n ap trake yo jiska dènye retranchman yo. M ap di w ti bagay, lè l pi fè nwa e jou l pral jou. E moun sa yo, e n ap pouswiv yo jis nan dènye retranchman yo, e menm nan pòt lanfè n ap pouswiv yo. Ret gade pou wè. Dènye mo a popilasyon an, donk mwen menm, m se pitit peyizan pwovens m soti, m sot lan Grandans Moron, depatman Lagrandans. Sa peyi ap soufri an, m santi l lan lespri m, lan nanm mwen, lan moralite m. Antanke minis jistis e sekirite piblik, e m trè senpatize avèk nou menm ke gang, vagabon kriminèl sòti pou l fè tout sitwayen mawon anndan peyi a. Alò, m vle di nou, nou mèt konte sou mwen, mwen m konte sou nou tou, paske lapolis a èl sèl pa ka fè tout bagay pou kò l, li bezwen sipò sosyete a. Nou menm o nivo de ministè de la jistis, nou bezwen sipò sosyete a pou nou konbat malfra sa yo, lougawou sa yo ki soti pou l fè tout moun de byen kite peyi an ba yo. Nou pa ka kite peyi an bay vagabon, si nou 15 oubyen 14 milyon ayisyen, nou pa kapab kite peyi an ba yon ti gwoup delenkan. Donk, nou mande soutyen popilasyon an pou yo ede nou kòm otorite pou n konbat jan de istwa sa yo, Kesyon gang adwat, gang agoch, gang sou kote, pou n mete mesye sa hors d'état de nuire, paske pa gen okenn sosyete ka toleran on jan de komedi konsa. Mèsi bokou.